Bonjou, frè m ak sè m yo, konpatriyòt mwen yo an Ayiti. Non mwen se Nathanaël Julien, mwen sòti Gonayiv. Depi ke m te Ayiti, mwen te toujou fokis sou biznis. Paske ide pou m travay a moun nan pa t nan tèt mwen menm, m pa t gen ide metye. Men, pandan se tan ou konnen paran ayisyen, papa m pa t konprann mwen paske papa m te vle se yon metye pou m ta aprann. Donk, lè Bondye pèmèt mwen, mwen rantre Etazini. Donk, se lè sa zye m vin ouvri sou abilite sa ke Bondye te ban mwen depi m piti. Donk mwen dekouvri ke mwen se yon antreprenè. Lè mwen al lekòl, gen yon bann bagay kou ke m pran. Lè m gade m wè m konprann bagay sa yo deja, m konn tout bagay sa yo. Gen de liv menm m ap ajoute sou sa moun nan ekri a. Donk, lè m dekouvri se don pa m Bondye ban mwen, mwen deside, premye ide ki vin nan tèt mwen se pou m retounen lakay mwen, pou m pataje don an avèk moun Ayiti. Right? Donk mwen genyen 4 degre kounye a, epi m ap fè metriz mwen kounye a. Premye degre a se nan International Business Management. Mwen gen yon degre nan Entrepreneuriat. Mwen gen yon degre nan Business Administration, Administrasyon Biznis. Epi, mwen gen yon lòt degre nan Middle East Studies, pou lang arab. Mwen pale aktyèlman 7 lang. Dènye djòb mwen, se te nan lame a l te ye. Mwen te yon cryptolinguist, tankou yon translator, tankou arab, pou lang arab, yon tradiktè arab. Pou lenstan, mwen lekòl, m ap fè 2 metriz. Yonn nan diplomasi ekonomik entènasyonal, International Trade and Economic Diplomacy, epi lòt la nan Translation and Localization Management, ki se tankou administrasyon de pwojè de tradiksyon. Ti bagay sa ke m vle pataje avèk nou se de eksperyans. Premye biznis mwen, mwen te kòmanse lè m te gen laj 14 an, mwen te konn achte kenèp, m ap vann, ou konprann? Mwen te konn al vann a manman m, manman m te konn vann sandal, soulye, tout bagay sa yo. Se mwen menm ki toujou a manman m m ap vann. Kòm okòmansman mwen te di nou, papa m pa t konprann don ke m te genyen an, m te renmen vann anpil. Se a manman m mwen te konn ale, donk misye te bezwen se metye pou m aprann. Donk kounye a la, mwen vle pataje avèk nou kèlke choz ke m aprann nan 12 an ke m genyen depi m ap vwayaje nan lòt peyi. Premye sa ke m dekouvri, se ke sitiyasyon ekonomik yon moun pa ka chanje si moun nan genyen menm mantalite a. Mantalite ke w genyen kounye a, se li menm ki mete w nan sitiyasyon ke w genyen an. Dizon, lavi se tankou yon atis pent ke w ye. Chak desizyon ke w fè, se kòmsi w gen yon bwòs nan men w, w ap pentire tablo w. Kote w ye a la kounye a, se pa fòt pèsòn. Se fòt pa w ke l ye, avèk fòt inyorans ke w genyen. Donk, lè m dekouvri tankou plis mizè, maladi, bagay sa yo rezide nan tèt yon moun. Donk, mwen vin ap chèche kòman pou yon moun chanje mantalite l. Se sa k fè mwen ekri yon liv ki rele Be, Do, Have. Être, sa vle di ou dwe sa ou vle deveni an anvan ke w deveni l. Kounye a w ap fè aksyon pou deveni sa ou vle deveni an. Se pa bay al priye pou ou p ap fè aksyon non. La foi sans action est morte. Ou fè aksyon pou deveni sa w bezwen an. Epi kounye a, w ap gen tout sa w bezwen. Ou konprann? Men, gon gon gran sekrè ke m vle ba nou avan m deplase pou lòt slide la. Tout moun ki avanse dan lavi, ki rive dan lavi, se pa paske yo te dèyè lajan ki fè yo rive a. Se paske yo te bezwen ede limanite. Yo te bezwen ede moun ki bò kote yo. Donk, y ap kreye de choz pou yo rann lavi lòt moun pi fasil. Pandan se tan y ap rann lavi lòt moun pi fasil la, se konsa lavi yo ap chanje tou. Sa se yon sekrè. Lè n ap panse avèk ide biznis nou yo, lè n ap panse avèk ide avansman, panse avèk pèp la premyèman. Panse a moun ki bò kote w yo premyèman. Epi w ap jwenn yon bagay pou w ofri yo, e an retou bagay sa li menm, l ap ba w lajan, l ap ba w sa w bezwen tou. Donk, ki moun ki responsab pou mizè pèp ayisyen an? Kòm mwen sot di w, dans un premier temps, pèp ayisyen an responsab pou mizè ke nou ye a. Se yon seri de desizyon ke ansèt nou yo, past president, prezidan ki te pase yo, lidè ke nou te chwazi yo, se yon seri de desizyon ke yo te pran ki mete peyi a kote l ye a. Se pa pwoblèm ameriken, se pa lòt peyi. Si w inyoran, si w renmen pòch ou, yo ofri w sa w bezwen an pou yo pran sa yo pran an. Ou konprann? Donk, se nou menm ki mete tèt nou nan sa nou ye a. Sa se yon nivo pou kòmanse avanse. Premyèman, lè w malad, fò w aksepte ke w malad, pou w al kay doktè e pou w bwè medikaman w geri. Men si w malad ou pa aksepte se ou k malad la, se lòt moun w ap di, a, se misye k ap fè m mal wi. Oswa w ap di, non, sa se nèg sa. Depi ou pran pwoblèm ou, ou retire responsablite pwoblèm nan nan tèt ou, pap avanse. Lè w konn se ou menm ki responsab pou tèt ou, se lè sa ke w avanse. Paske lè sa, ou kòmanse fè efò, ou pran responsablite, ou kòmanse fè efò, ou menm pou avanse. Paske ou konnen, a, se mwen ki krete tèt mwen. Donk kounye a tout chaj la vin tonbe sou ou. W ap wè tout peyi ki pòv. Yo pran tout sa yo genyen, yo lage sou kont ameriken. Yo di se ameriken ki mete yo kote yo ye a. Se oswa se lòt peyi an Ewop ki mete yo kote yo ye a. Tout sa yo se peyi pòv. Men mantalite pou avanse a, fò aksepte ke sitiyasyon ke w ye a, se ou menm ki mete tèt ou la. Pwobableman paske w pa gen konesans. Pwobableman paske w pa chèche konesans pou genyen an. Oswa nan yon ka tou, e otorite yo pran de desizyon ki pa bon pou ou. Men menm lè Otorite yo ka pran desizyon ki pa pou ou, men pa gen moun ki rive Ayiti, gen moun ki milyonè Ayiti. Donk ou wè, an dènye tèm, pwoblèm nan se nan ou l ye. Afè lespri de karans lan, pa gen karans dan linivè. Linivè gen ase pou tout moun. Ou konprann? Pa gen karans nan linivè. Se sa k fè ou pa dwe ap rayi yon lòt moun pou sa ke l ap fè. Paske moun nan pa anpeche w avanse li menm. Sa moun nan pran nan linivè lan, pa retire anyen sou ou. Se konesans lan avèk lafwa pou genyen pou gen menm bagay la. Se pa bagay pa nèg la non pou chèche. Se bagay pa w pou chèche nan men linivè. Ou konprann? Donk ki moun ki responsab? Se nou menm pèp ayisyen ki responsab kote nou ye kounye a la. A pa tout tan se kraze brize e boule machin moun, nèg la fè efò l achte ti machin li, lòt la parèt li kraze vit la, boule l, bèl biznis ki gen kraze. Kisa, kisa w vle fè avèk bagay sa? Se nou menm ki mete tèt nou nan sitiyasyon kote n ye a. Nou pa ka met tèt nou ansanm pou n avanse. Èske se responsablite ameriken sa ye? Non. Si yon nèg pran yon ti kòb nan men ameriken la pou l al met ensekirite nan peyi a, ki moun ki kraze peyi a? Ameriken? Non. Se ayisyen parèy ou. Se nou menm ki pou konsantize nou pou nou pa fè bagay sa ankò. Donk, konsyantizasyon kòmanse avèk ou menm k ap tande m la kounye a. Kòmanse pran responsablite pou bagay k ap rive nan lavi w. Yonn pa yonn, n ap chanje peyi a. Istwa nou an, ou menm, mwen menm, nou tout responsab pou kote peyi a ye konnya. Kòm nou pran responsablite nou konnya, an nou gade pou nou wè kisa n ka fè pou nou avanse pi devan. Men, m ap fè yon brèf e rapèl kòman mwen menm mwen dedwi konklizyon sa. Mwen pa gen anpil laj, e pou sèten nan nou menm, mwen menm se granmoun mwen ye, mwen gen 37 an, ou konprann? Men pandan se tan, avèk moun m asosye bò isit, se moun ki gen doub laj mwen, 3 fwa laj mwen, yo di m se timoun mwen ye. Ou konprann? Sa depan de pèsepsyon moun k ap gade w lan. Donk, lè sou tan Jean-Claude Duvalier, mwen te gen 5 an, mwen konprann, m sonje pi ta m ka sonje, pi bonè m ka sonje se lè m te gen apeprè 5 an, chak dimanch, yo konn kwit pentad, m pa ka wè yon pentad Ayiti kounye a. Yo konn kwit pentad lakay mwen, kwit poul ak de twa poul, manman m ap travay, papa m ap travay, ou konprann, lame a te egziste, m pa pale de pati movè, m konnen te gen de pati movèz nan lame. Tout bagay pa gen anyen ki pafè. Men mwen menm m ap pale de bon kote ki te genyen an tou. Nèg sa yo, nèg nan lame yo, yo te konn ede moun, like, nan sans ke yo te konn achte, te gen sikilasyon ekonomik nan peyi a, te gen lajan k ap sikile nan peyi a. Lè w bezwen yon ti lèt, se ti lèt bèf ou. Te gen lèt bèf nan tout peyi a. Bagay, bagay swa. Ou wè kounye a la Etazini, se byen chè pou m achte yon ti lèt òganik, yon ti lèt bèf pur. Byen chè. Ou konprann? Donk se bagay sa yo nou menm nou, nou te gen lakay nou, ki pa lakay nou ankò. Kounye a w rantre Ayiti, pou jwenn yon ti lèt bèf ou pa ka jwenn li. Ou konprann? Ou bay moun kòb, moun nan retounen ak kòb la nan men l. Li pa ka jwenn bon lèt bèf. Ou konprann? Nou te vrèman fokis sou agrikilti. Agrikilti konstitiye 41 pousan de GDP Ayiti. Se yon gwo pousantaj, sa vle di prèske mwatye moun nan peyi a, ekonomi l, rantre l te baze sou lagrikilti. Ou konprann? Donk kounye a la nou te fè lapèch, nou te fè le tourisme osi. Te gen anpil tourism an Ayiti tou. Ou konprann? Lè w al nan mache kisa w te jwenn? Sèl pwodui nasyonal bebe! Sèl pwodui nasyonal. Ou konprann? Ou jwenn tout bagay frèch, bon ti ze peyi, bon ti fig, mi, pistach, tout bagay nèt. Oh, nou te gen menm 10 kalite diri. Sa ka yon egzajerasyon, men nou te gen anpil kalite diri. Diri madan gougous, diri kisa, diri kisa, oh my gosh! Gen yon bann nan nou la ki pa konn bagay sa yo. Bon pwodui lakay, bon pwodui mèt la. Fwi! Nou gen menm 140 tip de fwi Ayiti. Gen fwi nou gen mond lan pa gen non, tankou kowosòl. M pa ka menm jwenn tradiksyon pou kowosòl non. Paske l pa egziste nan mond lan. Se nou sèlman. Ou poko manje yon kowosòl sòti sou pye jaden an. Se kòmsi se yon bagay ou met lèt ladan l deja wi. Ah! Bon bagay! Ou konprann? Sa se bèl ti bagay nou te genyen nan peyi a. Donk kòman bagay sa chanje, kòman yon peyi sòti nan yon sistèm ekonomik byen baze, si, omwen nan vil Gonayiv. M pa ka pale pou tout peyi a. Mwen sonje lè m te konn gen yon dola ameriken nan men m, li te egal yon dola ayisyen. Lè w al nan mache w al bay abitan yon dola ameriken, li pa pran n nan men w, paske l pa renmen kòb sa. Sa vle di ekonomi nou te bon. Ou konprann? Donk kounye a la kisa k chanje sitiyasyon an? Boom! Men bagay la. Nou lage kò nou nan lagè. An 1800, an 1987, nou lage kò nou nan dechoukaj. Alright. Mwen menm mwen pap rantre nan politik. Mwen pa apiye diktati. Gon seri de bagay, te gen mechanste, te gen. Men m ap pale w ki sa k chanje sitiyasyon an. Dechoukaj la, ki moun ki fè dechoukaj? Se nou menm. Sa vle di nou bezwen demokrasi, menm si te gen lòt ajans, tankou lòt moun ki t ap pouse nou, men se pèp ayisyen an. Nou boule tout bagay, nou boule depo diri, depo tout bagay nou te genyen, nou boule tout bagay nèt. Alright, nou bezwen chanjman. Of course fò gen chanjman nan yon peyi. Ou konn sa bagay sa vin fè tou? Piske chanjman se nan lagè l fèt, donk nou vin gon nou vin gon kantite de evenman ki pase avèk chanjman sa tou. Nou pa t gen plan pou aprè gè a. Kisa nou pral fè aprè gè sivil la? Pa t gon plan. Ou konprann se senpleman moun ki te gen avwa sou pouvwa yo bezwen pouvwa. Ayisyen pa janm gen plan pi lwen ke pwent nen l non. Nèg ay pou jodi a l bezwen pouvwa epi lè l rive nan pouvwa a, oh, li pa konn sa pou l fè. Donk, an nou kite politik atè, nou pa nan politik. Donk, kounye a la, nou gen François Duvalier. Ay, François Duvalier mouri, Jean-Claude Duvalier pran teren an, misye ap kondi peyi a. Ay, nou vin gen dechoukaj. Ou konprann, tonton makout deyò. Donk, nou kraze tout enfrastrikti, tout bon bagay ki te gen nan peyi a, nou kraze yo. Nan, n ap chèche libète. Ay, nou pa ka kondane sa. Then, nou vin gen Henri Namphy. Se nèg sa ki kontribye sou destriksyon peyi a. Donk, kounye a la nou vin gen nèg sa yo ki vin ap resevwa èd entènasyonal. Èd entènasyonal sa yo, nou sonje lè te gen yon bann ble nan peyi a. Tout kote ou pase se yon kantin. Nou vin gen, ou pa sonje lè vye diri Miami an te antre Ayiti? Pa gen moun non ki te renmen diri sa. Ah, vye diri rèd sa. Lè w gade w wè pwa Miami antre sou nou. Tout bagay vin antre. Ou pa sonje lè lèt, nou pa konn bagay sa yo, gen nèg ki pa konn bagay sa yo kounye a. Men gon seri de lòt moun ki ka sonje lè lèt kanasyon antre nan peyi a. Pa gen moun ki te renmen bann bagay ekspire. Bagay yo ekspire avan yo achte yo. Ou konprann? Donk kounye a la, lè nèg sa yo menm, nèg sa yo, se pa sèl misye non, men gen yon bann lòt ki siksede misye, ou konprann, e ki presede misye tou, m pa sonje gang nan. Donk nèg sa yo vin ap pran èd entènasyonal. Donk kounye a la, kisa abitan pral fè? Kounye a la, tout manje sa yo, nan konsèp biznis yo rele sa dumping. Dumping nan nan ki sans? Moun nan parèt, ou endepandan, li mete w dan la depandans. Sa vle di li parèt, si w t ap pwodui ti manje sa la, si w t ap pwodui diri, li parèt li ba w anpil diri. Donk sa vin pèmèt ou pa ka vann diri pa w la. Lè diri pa la pi bon mache, kounye a moun vin ap achte diri pa la pi bon mache. Kounye a pa w la pa ka vann. Èske w ap pwodui ankò? Non, w p ap pwodui. Epi, kounye a lè diri l te ba ou a fini, kounye a w pa pwodui diri, enben ou pa gen lòt chwa se achte pou w achte nan men l. Kounye a Ayiti enpòte plis ke 4 milya de dola de pwodui alimantè pa ane. E nou pa fè tout kòb sa. Donk kounye a se blan meriken k ap ba nou kòb, k ap ba nou èd sa yo. Èd monetè. Men lè w vin gen èd monetè nan men yon lòt moun, se yon bann sistèm wi pitit. Se yon bann sistèm wi timoun. Donk kounye a lè w vin gen èd monetè, kounye a w dwe moun nan tout sa l di w fè fò w fè l. Paske se ti esklav moun nan w vin ye. Ou konprann? Donk kounye a la nèg yo kraze ekonomi peyi a. Ou konprann nèg yo met ansanm yo kraze ekonomi. Then nou vin gen Aristide nou panse ke te gon te gon e te gon hope, espwa. Men pandan se tan akoz de ide divizyon misye vin dèyè divize pèp la, nèg ki gen pouvwa nan men yo se nèg ki gen pouvwa ekonomik nan peyi a. Si w al kont nèg sa yo, enben y ap kraze peyi a paske lajan, menm moun ki dèyè w yo, lajan fè lòm fè tenten. Ou konprann? Ou gen dwa fè yon bon bagay la Ayiti epi yon moun ki gen lajan depi depi l pa nan enterè moun sa. Moun nan annik peye yon vagabon, vagabon ap vin dèyè tiye w. Li p ap panse sa w te konn fè, kisa w ap fè, si se bon, si se pa bon. Y ap annik bay nèg la tafya yo di al nan manifestasyon. Epi lè w gade wè nèg la la, depi w pran, depi w met tanbou, ou met mizik, ou bay Ayisyen tafya, bon, yo vole w, ou bay yon ti kòb aprè, bon. Y ap fè nenpòt sa yo bezwen. Donk kounye a la se konsa. Se nèg sa yo kontribye avèk pèp ayisyen an nan e sitiyasyon peyi a ye kounye a. Kounye a, nou se peyi ki pi pòv nan emisfè wès la. A, bagay sa fè m mal monchè. A, tout moun nan vle Ayiti pòv. Moun sa yo se, yo, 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 yo konstwi, nou, nou, nou vin tounen povrete. Se povrete yo wè nan nou menm. Donk kounye a la lè nèg sa yo fin kraze peyi a, men tout bagay èd entènasyonal, diri, pwa, pistach, lwil, a nou, tout bagay kounye a gade mache nou an. Mache nou an se sèl pwodui entènasyonal ki ladan l. Kot pwodui pa nou yo? Ou konprann sa m di w la? Pwodui pa nou yo ale. Nou pa nan pwodui sa yo ankò. Donk kounye a la, Gen yon case de food dumping Ayiti, se bagay sa m t ap pale avè w lan. An 2016, e gen yon seri de gwoup moun ki sou ameriken, yo rele ameriken nan jistis pou poutèt l ap dump e pistach nan peyi a. N ap pwodui anpil pistach, gen anpil pistach k ap sot Sendomeng, anpil pistach k ap sot tout kote. Sa vle di pistach pa nou an pa ka vann. Ou konprann? Donk nou manke estrikti, nou manke antreprenarya nan peyi a. Donk lòt bagay, tankou gen nèg ki gen ti pou, ti bagay pòch yo, yo p ap regilarize fwontyè la, yo p ap regilarize enpò, paske gen anpil nèg ki fè dè milyon de dola nan enpòtasyon pa jou, pa mwa, whatever sa yo fè a. Ou konprann? Donk men li, case dumping. Epi lòt bagay ki vin kraze peyi a, se yon case de èd imanitaryen. Se sa m t ap pale a. De nos jours, gen plis ke 10 000 òganizasyon Ayiti kounye a pou ede. Ou konn sa tout bagay sa yo vin enkli? Yo vin mete w dan la depandans ekonomik. Ou konprann? Kounye a pèp la, jèn ayisyen kounye a vin bliye etik de travay. Yo vin bliye kòman pou yo travay. Nèg la kite anpil tè andeyò, nèg la vin pase mizè nan vil la. Ou konprann? Sa vle di, yo, ekonomi an kraze. Lè nèg la vin pase mizè nan vil la, nèg la pa gen konesans pou l fè lajan, nèg la fon, nèg la fini reto filo, nèg la panse l gentan gen konesans pou l gen djòb biwo. Non! Fò w al nan inivèsite, fò w aprann yon metye, metye, pa gon metye ki pa bon nan peyi a. Nan yon peyi, gen, e moun k aprann metye se moun sa yo k devlope peyi a. Paske n ap achte tout bagay nan men blan, rad fò nou achte l nan men blan, bann pèpè, tout bagay mèt la. Kot moun pou ki pwodui bagay sa yo? Moun ki pou pwodui bagay sa yo, nou pran yon kòl met nan kou nou, nou pa pwodui ankò, nou pa gen etik de travay ke nou te gen lontan an. Nou vin baze klas sosyal la sou ki travay moun nan fè. Non! Etazini tout moun fè fè whatever travay. Nèg ou wè k plantè a, gran plantè a, se milyonè wi nèg la ye. Gran plantè a se milyonè wi nèg la ye. Kounye a la yon nèg, yon nèg e sot andeyò di w abitan Ayiti. Non, paske moun dwe manje, tout sa ki yon bezwen, se ladan nou lage kò. Menm nèg k ap vann chabon, kounye a nou pa ankouraje kraze pye bwa, paske peyi a fin kraze, paske nou p ap plante. Ou konprann? Menm nèg k ap vann chabon la, menm moun k ap vann chabon la, ou ka, ou ka gen yon komès chabon, ou pa oblije sal. Ou konprann? Ou gen dwa gen yon depo chabon ou pa janm sal non. Ou toujou pwòp. Ou gen moun k ap travay avè w, men moun sa gen dwa pwòp tou, gen mwa ou gen dwa pran chabon pou l pa sal moun nan. Ou gen dwa met yon bagay plastik sou moun nan la, lè moun nan ap leve chabon, moun nan gen gan, gen yon seri de bagay. Pa gen bagay sa yo, bagay sa pa diminye moun. Travay se libète. Ayiti se yon peyi k cho, ou gen dwa rete la, ou pran yon dlo la, pito pran yon sachè dlo vann la. W ap vann sachè dlo a paske moun bezwen dlo a pou yo bwè. Non, Ayisyen an pa wè l konsa. Yo wè l se kòmsi lè pou nèg la gon yon bagay nan men l, nèg la panse se li twò li twò ba pou li. Donk kounye a la, menm jan ou wè moun ap fè sakrifis pou yo rive Ayiti, konsa tou gen moun ki fè sakrifis pou yo pòv. Moun nan prefere mouri pòv, prefere mouri grangou, tan pou l tan pou l fè yon seri de bagay. Sa e sakrifis w ap fè pou pòv. Ou konprann? Donk se tout bagay sa yo, se se konplèks sa ki kenbe pèp ayisyen an. Toutotan n pa retire konplèks sa nan tèt nou, nou p ap avanse. Donk, lè pèp, lè ayisyen an janbe al nan yon lòt peyi, lè l gade l wè reyalite a chanje pou li. Kounye a l fè nenpòt sa l jwenn, e ranmase kaka chen, fè tout sa l ka fè pou l fè lajan kounye a l vin konprann yon ti bagay. Enben menm ayisyen an wi ki antre Ayiti al kale kò l e fè kay fè bagay enben ki enben e djòb biwo nèg la annik parèt li jwenn nan yon peyi. Non! Lave veso nan nan restoran. Mwen menm m gen chans se biznis m te renmen m toujou gen biznis mwen menm. Ou konprann, m konn koupe zèb, like lave machin pou moun, ou konprann, tout sa se antreprenarya, sans antreprenarya m te gen mwen menm. Ou konprann? M rè, premye vrè djòb mwen gen Etazini se te lame a, bon bon m kite l. E biznis m pral fè ankò. Ou konprann? Donk kounye a la se, se konsa. Pa gen djòb ki pi ba, se pa djòb ki mete nou nan, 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 ki fè yon moun nan wot klas. Se respè pou lòt moun, lamou, lanmou ke gen nou, nou gen pou peyi nou, lanmou ke gen nou, nou gen pou fanmi nou, lanmou ke nou gen pou zanmi nou. Se sa k fè yon moun. Bi, pou nou yon moun de byen. Se sa k fè yon moun gen valè devan Bondye. Se lanmou ke w gen nan kè w pou lòt moun ki ba w valè devan Bondye. Ki ba w valè devan lòt moun tou. W ap gade, oh, nèg sa, nèg dosil monchè. Oh, dam sa, oh, bon moun, bon moun. Se sa k valè a wi. Se pa lajan, se pa metye w fè a non, papa. Ha. Ah, an nou pwolonje. Donk, enpòtasyon kraze peyi a. Se sa m t ap di nou. Tout enpòtasyon sa yo kraze peyi a, nou p ap pwodui. Konprann? Nou p ap pwodui. Tout bagay sa yo nèt kraze peyi a. Donk, kounye a nou enpòte tout bagay. Ok. Sa yo se yon seri de bagay, ou konprann, bagay blan. Tankou gon, sa yo enpòtasyon nan peyi a. Tout bagay sa yo, rad, e food, manje, ou konprann, lòt tip de manje. Sa vle di nan manje a la nou gen ke nenpòt 30 pousan nan enpòtasyon nou se manje. Ou konprann? Then 12 pousan se rad. Aprè sa lòt bagay ke nou rantre. Ou konprann? Ekspòte, nou ekspòte 4 pousan. Gade, gade, gade. Epi, clothing nan li menm nan ou tande nou ekspòte a, se bagay nèg yo fin konstwi a, yo fin fabrike l Ayiti, yo voye l aletranje, yo mete yon etikèt sou li, yo tounen l nan peyi a ankò pou yo vann li byen chè. 86 percent. Sa e endistri sa se pa pa nou yo ye. Se pou blan yo ye. Donk men sa k pase nan peyi a m t ap di w lan. Ou wè, ou wè Ayiti, donk nou te konn ekspòte, like nan sans sa yo, nan lè sa yo ekspòte menm jan avèk enpò. Ou wè gap la kòmanse an 79 lè François Duvalier te sou pouvwa. M kwè se Jean Claude ki te sou pouvwa lè sa m pa. Wi, lè Jean Claude antre, ekspòtasyon kòmanse desann. Epi aprè 1987 yo nan mitan sa yo la lè dechoukaj tout bagay sa pase 86, 87, ou vin wè yon increase nan enpò. Gade tout, gade tout ogmantasyon ki genyen nan enpòtasyon jiska no jou. Èske sa pa derizwa? Epi ekspò, nou pa ekspòte ankò, nou ekspòte trè piti. Ou konprann sa m di w lan? Sa pa bon menm. Nou p ap travay. Sa se yon pèp ki p ap travay menm. Se konsime sèlman n konsime. Nou vin tounen yon nasyon konsomatris. Se konsime sèlman n konsime, nou p ap pwodui. Ou konprann? Se sa, sa se e lespri de depandans, nou depan de lòt moun pou ba nou manje. Depi w depan de lòt moun pou ba ou manje, donk ou pa endepandan ankò. Donk, kisa sa vin pwodui? Sa vin pwodui ensekirite. Bon, mwen gade nèg k ap eseye fè ti travay la, li pa ka travay. Gade, chak dezas natirèl, kounye a w vin, nou vin nan depandans la. Sa vle di nou vin de, nou vin tankou de, kòman yo rele sa ankò? Nou vin depan, kraze nati. Gade, tout moun nan tant, se bagay sa yo n ap viv kounye a. Donk nou lè nou pwodui, nou pa gen enfrastrikti. Ou konprann? Nou pa gen enfrastrikti pou nou pwodui, pou nou pwodui yon seri de bagay. Pa gen distribisyon, pa gen kolaborasyon pou nou fè peyi a avanse. Gen yon seri de market ki vyèj Ayiti, tankou agrikilti. Ou ale, imajine w, yon nèg w al lakwa sèlman. Ou ale lòt kote yo fè pistach. Ou di ok banm striktire mache pistach nan Ayiti, nan Latibonit nan sèlman. An nou di nan Latibonit nan pou wè. Ou kowòdone avèk chofè, ou kowòdone avèk plantè yo, ou di ok, n ap vin achte nan, ou mete yon depo kèk kote, ou ka vin vann la, epi nan 15 jou vin pran kòb ou. Kounye a, ou striktire kòman nou fè distribisyon an. Ou konprann? Moun nan jwenn bagay la lè l vle l, se pa chak lè gen mache yon bagay konsa pou moun nan bay. Ou konprann? Nou bezwen moun, antreprenè k ka striktire pwodui lokal yo kounye a. Nou pa bezwen moun pou ap vin envante bagay kounye a. An nou rete nan bagay bazik yo. Pwodui lokal yo, an nou striktire yo pou nou kontinye avanse. E gen mache, gen lajan, pil lajan pou fè Ayiti la wi. Tout sa yo se opòtinite yo ye. Ou konprann? M pa di yon nèg se sa pou fè, men nou bezwen antreprenè, nou bezwen moun k ap panse kòman pou striktire, kòman pou distribye bagay nan peyi a. Lè w al Okap, lè gen zoranj, chadèk, mezanmi, pou zoranj a chadèk m wè k ap gaspiye nan nò. Yo pouri sou pye bwa a wi mesye, m sonje dènye lè m t ale a. Paske pa gen distribisyon. Pa gen moun k ap pran pou yo fè ji. M sonje ki nèg sa ankò? Preval te fè yon bagay konsa Mamlad, wi. Ochan pou misye, bon bagay. Ou konprann? Nou bezwen plis izin, nou bezwen plis distribisyon de pwodui lokal yo, epi nou bezwen yon gouvènman k ap redui enpòtasyon nan sètèn choz ke moun, ke farmer la, kòman ou di, ke moun pa nou ap pwodui deja. Redui enpòtasyon de tan a ot. Men se pa pou kont ou pou fè l non, se an kolaborasyon avèk moun ki ap pwofite de enpòtasyon deja yo, se pou sansiblize yo. Paske nèg sa yo gen lajan, yo gen pouvwa. Menm pèp w ap chèche delibere a, se menm li menm y ap mete nan dèyè w ankò paske pèp la pa edike. Ou konprann kounye a fò w pran prekosyon. Yo konn di w François Duvalier di Ayisyen se krab. W ap chèche demare l. L ap mòde w. Se pa fòt li, se edikasyon yo pa genyen. Ou konprann? Li fasil a manipile. Tout moun ou wè k ap fè manifestasyon, k ap bay, manipile y ap manipile w. Se yon lòt moun k ap manipile w pou enterè pèsonèl li. Pran sa, toujou panse sa. Lè yon nèg di w ann al manifeste, mande kisa nèg la ap resevwa de bagay sa. Gen yon bann nèg ki fè pil lajan Aprè manifestasyon, pou yo kanpe manifestasyon sa la, se dè milyon de dola, se dè milye de dola ameriken yo resevwa wi. Pou yo kanpe manifestasyon an. Enben ok, ou menm pèp la al fè lapolis tire w, al fè yo kraze zo w. Nèg la gen ajanda pa l. Ou konprann? Enben se paske pèp ayisyen fasil pou manipile, se konsa peyi a kote li a ya. Donk, gouvènman an, men revni gouvènman an. Foreign aid, like, 38 pousan de èd yo vini de letranje, sa vle di lajan. Ou konprann? Sa e ba yo fè nan dwàn, ou konprann? Sa e taks yo mete sou pèp la, 29 pousan taks. Se sa k fè bagay chè nan peyi a konsa. Lè w achte yon bagay ou peye 29 pousan taks. Etazini, taks se 6 pousan wi, 5 pousan. W ap peye 29 pousan epi w p ap travay yon peyi pòv. Kot lajan sa yo prale? M pa nan politik papa. M retire kò m la papa. M pa konnen. Donk nou bezwen de sistèm pou chanje fason moun manje. Gade ti bagay moun nan kreye mesye pou ka konsève manje. Se bagay sa yo nou bezwen. Nou bezwen konesans sa yo. Kòman pou konsève manje pou nou ka distribye l lokalman. Pou nou ka byen distribye l. Nou bezwen chanje. Si yon nan moun ap fè efò, fò nou sipòte moun nan. Fò n achte nan men moun nan. Se pa achte kredi ou pa peye moun nan non. Fò nou sipòte moun nan. Fò n achte nan men moun nan. Fò nou sipòte pwodui lokal, sipòte frè nou, sipòte e konpatriyòt nou k ap eseye fè pwodui lokal yo avanse. Se konsa sèlman peyi a ka delivre wi. Paske nou pa gen lòt avantaj. Nou pa nou entèlijan kòm Ayisyen wi, men nou pa avanse osi avanse ke lòt peyi yo nan endistriyalizasyon nan yon seri de bagay. Tout sa nou ka fè kounye a se retounen a zewo kote nou menm nou gen fòs la. Se 41 pousan moun ki te konn ki tonbe nan lagrikilti. Depi w wè nou kòmanse agrikilti ankò, nou kòmanse pwodui e pwomote pwodui nasyonal yo ankò, then se lè sa n ap sòti nan sitiyasyon ke n ye a. Nou pa bezwen se leta k pou fè sa pou nou. Se nou k pou fè yo. Se nou k pou met tèt nou ansanm pou nou striktire peyi a. Ou konprann? Se nou k pou met tèt nou ansanm pou nou striktire peyi a. Donk, m te fè yon plan tankou kijan ou ka chanje e distribisyon pwodui lokal yo. Ou kowòdone avèk asosyasyon dè chofè, asosyasyon dè plantè, e ou fè orè pou tout chofè, ou eseye wè kòman ta gen yon orè òganize, pou se pa yon ti grenn bagay, ou konprann sa m di w, chofè sa pral tèl kote, tèl lè, l ap pran tout machandiz ki nan kote a, de twa chofè, si gen yon bann bagay, ou konprann, ou kreye depo pou achte manje nan men plantè yo. Ou konprann? Sa vle di plantè a konnen l gen yon kote l pote manje a, lè l fin pwodui. Sa bay moun nan kouraj pou l pwodui plis paske l konnen l ap jwenn lajan nan nan yon 2 semèn. Ou konprann? Menm si se kredi w achte nan men l wi, men li gen yon kote li al bay manje a. Sa vle di si nèg la te pwodui yon sak diri jodi a la, lè l gade l bay li 2 semèn li resevwa kòb sak diri a, sa ap ba l kouraj pou l pwodui 2. Next time l ap vini a 2. Lòt time, se ou k pral pran nan men l wi. L ap vini an, l ap sitèlman pwodui, se ou k pral pran nan men l. Sa ap ankouraje l. Epi ou menm menm nan, nou menm menm nan, ou gen lòt chofè k ap pral distribije l nan kote k gen mache yo. Ou konprann? Se yon ti lokalite a yon lòt ou ka chanje peyi a rapid. Ou pa wè tout peyi a yon sèl kou non. Fò w kòmanse yon kote. Fò w kòmanse nan yon ti pwen piti, epi kounye a la, lè w kòmanse nan ti pwen piti a, kounye a w ka avanse pi devan. Kounye a, ou gen dwa pran e awondisman pa awondisman, vil pa vil. Epi se konsa, kòm bay nan tout peyi a, egal la ti awondisman sa yo, chak kote nou ye, nou plante yon sid, nou plante yon ti grenn, Epi n ap leve, n ap leve. Fò gen pasyans nou, fò nou fè pwojè pou 5 an, pwojè pou 10 an. Se pa jodi a sèlman pou wè. Ou konprann? Pwojè pou nou gen fò se pwojè a lon tèm, se pwojè sa yo k dire. Epi pwojè a lon tèm sa, se bagay ou ekri chak step ke w ap pran pou ou rive kote pou ou rive a. Ou konprann? Nou reyini tout konsène nou prezève manje yo, sa m t ap montre nou, nou, entènèt la plen bagay ladan, nou ka aprann kòman pou prezève nenpòt bagay natirèlman. Ou konprann? Tout bagay sa yo n aprann fè. Se konsa n ka chanje peyi a. Ou konprann? Donk, kòman nou chanje mantalite nou an kòm nou te pale de sa nan kòmansman an? Ou konprann? Mantalite nou, tout moun se moun. Pa gen moun ki pi ba pase lòt. Nou tout se pitit Bondye, nou soti menm kote a, nou ale menm kote a. Tout moun mouri, tout moun te viv, tout moun vin sou latè toutouni, epi n ale san richès. Ou konprann? Pa imilye frè nou paske l diferan, pa imilye sè nou paske l diferan. Tout sa yo Bondye pa renmen yo. Tout sa yo se inyorans. Tout moun gen menm valè a, menm moun fou a w wè la menm valè a. Nan pwen bagay Bondye renmen konsa. Lè w wè yon frè w k ap soufri ki diferan, ki nan yon sitiyasyon epi w pran w ede l. M sonje mesye gen yon lè mesye gen yon nèg, yon patnè men li te pran yon moun fou ki te gen yon bann cheve nan tèt li, misye taye tèt moun fou a, fè misye benyen, bay misye bèl rad. Oh, tout moun te renmen sa. Sa vle di nèg sa, kòman pou nèg sa pa jwenn benediksyon nan men Bondye? Tout moun te renmen, tout moun te kontan lè yo wè mesye gad kijan misye pwòp kounye a. Ou konprann sa m di w lan? Epi yon sitwayen k fè sa. Sa se yon moun ki konn enpòtans moun. Nou chak la se imaj Bondye nou ye. Ou wè frè w la, sè w la konsa, se yon lòt imaj Bondye. Se Bondye k ap gade w la la. Bondye kreye moun sa nan pwòp imaj li. Se yon moun Bondye e kè de moun nan. Bondye sousye l de moun nan. Ou konprann? Tout moun gen valè, menm valè devan je Bondye. Tout metye enpòtan. Pa gen metye ki pi mal pase lòt la. Tout metye, sèl bagay pou fokis, se sèvis. Sèvis a frè w ak sè w. Sèvis de limanite. Se pa pou lajan pou w ap fè yon bagay. W ap fè yon bagay paske w renmen bagay la epi w renmen sèvi lòt moun. Se pa sa k ba w klas. Klas se lanmou, kòman w sèvi a lòt moun. Se sa k klas la. Ou konprann? Ou pou yon nèg plen lajan, l ap fè nenpòt bagay li pa gen moun ki renmen l. Epi ti malere a, whatever sa nou di l malere a, epi w wè tout moun renmen l. Ou konprann? Donk, tout metye enpòtan. Se pa sa k ba w klas. Tout bagay ou fè enpòtan. As long as, osito ke w ap sèvi lòt konpatriyòt ou yo, w ap sèvi frè a sè yo. Se nan yon espri de sèvis pou nou antre. Nou bezwen des entrepreneurs social. Se pa nèg ki dèyè lajan sèlman. Se nèg sa yo ki, se konsa peyi a kraze kounye a la. Moun ki dèyè lajan sèlman. Nou m pa bezwen, se pa nèg lespri sa yo m vle nan bay. Espri m bezwen nan bay se nèg ki renmen sèvis. E son pwen li ye, se sekrè a li ye, se sekrè sa pou avanse. Paske tout nèg ou wè k avanse nan mond lan, se nan espri sèvis ke yo avanse. Nèg ki rive pi lwen yo. Se nan espri pou yo sèvi moun epi y ap kreye bagay. Pou yo sèvi moun, pou yo rann lavi moun pi fasil. Ou konprann? Ford ou wè la, Ford, ou wè tout machin. Kounye a la 50 pousan, m kwè se 50 pousan yo te bay yon statistik m bliye l, de machin k ap kouri nan Etazini se Ford yo ye. Ki espri nèg la? Misye, nan tan misye, machin se nèg ki te gen anpil lajan sèlman ki gen machin. Lespri misye te gen an, li vle pou chak Ameriken gen yon machin lakay yo. Moun nan pa bezwen gen anpil kòb, li pa bezwen pa gen anpil kòb. Pou l posib pou moun nan gen yon machin. Epi se konsa tèt nèg ap travay pou l wè kòman li ka redui kou pwodiksyon pou l rann machin nan available a tout moun. Ou tande? Donk se konsa pou sèvi. Chanje mantalite nou. Ou tande? Sa e sekrè m ba nou la, se sekrè vi a. Tout moun pa t fèt pou lekòl. Se pa tout moun ki dwe fini klas yo. Mwen konprann nèg ki pou lekòl la depi l pa lekòl ou wè se nèg sa se edikasyon. Tankou mwen menm k ap fè metriz mwen la, mwen m renmen edikasyon. E Bondye ban m entèlijans pou edikasyon. Men si m gen yon pitit mwen li pa gen entèlijans se metye m ap voye l aprann. Depi nan nevyèm ane nèg la al nan lekòl teknik. Gen yon bann ayisyen k mare paske tout sa paran an bezwen se filozòf. E timoun nan pa bon lekòl. E timoun sa yo gen talan k ap gaspiye. Gen yon bann ladan yo gen yon bann bèl talan k ap gaspiye. Epi ou fè timoun nan pèdi tout tan l lekòl la. M pa di pou timoun pa konn li a. Omwen fò w desann sètifika. Ou konprann sa m di w lan? Epi Timoun nan ka nan lekòl pwofesyonèl bagay, ou wè nè timoun nan ap avanse. A idantifye talan moun pou ede l avanse nan talan l. Se pa presyon bagay edikasyon pou ap bay moun nan. Edikasyon, se edikasyon natirèl li ye. Sa w al aprann lekòl la se lòt konesans, se pwograme w al dèyè pwograme tèt ou pou konn kijan. Tout bagay natirèl yo konprann yo deja. Kòm se yon step nan sosyete ke l ye, pou l elaji sèvo w, ok, n ap pran l. Depi timoun nan desann sètifika, li bon, paske timoun nan pa ka al travay. Depi timoun nan fin desann sètifika nevyèm, depi bagay la pa pou lekòl, depi se pa timoun lekòl li ye, timoun ki pou lekòl la w ap wè se mwayèn 8, mwayèn 9, mwayèn 7 omwen. Menm yon mwayèn 6 m ap pran. Men depi w wè timoun nan mwayèn 4, timoun nan ap tonbe, ap boule, ap a. Lè timoun nan ap wè timoun nan ap fail, kòman yo di sa ankò? Timoun nan pa p reyisi nan klas li. Timoun sa pa pou lekòl. Chèche mwayen pou timoun nan fini sètifika l, si l ka rive nan nevyèm pou voye l nan lekòl pwofesyonèl. Men, timoun sa se nan metye, chèche konn ki talan l pou pouse l nan talan l pou l avanse. Paske se sa k pral ede l sèvi sosyete a. Nou konprann? Donk, fini lekòl pa vle di ou gentan kalifye pou djòb biwo. Bay ou fini ou fè filo epi ou ap pran yon kòl met nan kou se djòb biwo ou bezwen kounye a. Se redi pou redi wi papa, tout moun redi pou travay. Bondye di se a swè fon wi pou manje. Ayiti pa gen nivo sa yo. Nèg ou wè ki gen djòb biwo Etazini an, nèg la gen metriz, li gen PHD, doktora, nèg la se nèg sa yo ki gen djòb biwo bò isit. Ou konprann? Aprè sa tout moun se men nan pat wi. Menm manedjè la, lè w gade wè manedjè la ap fè tout bagay. M te gen yon nèg m te konn travay avè l Pòtoprens. Misye yon bèlj misye ye, misye te gen yon depo bagay diri, pwa. Ou konprann? Misye te konn bay bagay sa yo a Cam Transfert, misye te konn bay lwil tou. Se misye, se depo misye a ki te konn founise Cam. Oh! M t ap travay a nèg la, misye kontwolè. Mwen m gen ti konplèks ayisyen m nan kò m. Ah ah! Lè m gade m wè misye se pran sak diri mete sou do l la, baton, pwa mete sou do l. Donk mwen nèg ka travay konsa kounye a mezanmi m di oh! Ah! Si patwon m mesye epi misye ap fè sa epi mwen menm m oblije lage kò m anba sak diri tou. Manti, nèg la se travay li renmen travay. Nèg la gen yon nivo, li pa konplekse. Donk ou menm k ap travay avè l la, èske w ka vin konplekse? Donk nèg sa ansenye m anpil bagay poutan lè w gade l gen gwo kay li laboul, nèg la gen bèl machin li. E poutan lè w gade lè sak lè diri a ap antre l bezwen l antre rapid pou l ka bay li. Men men nèg yo te renmen travay pou li monchè. Menm nèg k ap pote yo nèg yo renmen misye mesye. Diri nèg yo pa vòlè bay wè tout moun k ap pot bagay diri yo vòlè nan diri a yo bay. Ooh tout machann nèg yo renmen misye paske misye toujou ap Misye pa pran moun, li pa mete moun ba, li toujou ap ogmante salè e anplwaye l. Ah monchè e nèg Bondye beni monchè. Epi nèg sa kòman l vin Ayiti? Li vin Ayiti a 100 dola ameriken nan pòch li. Epi l milyonè nan yon afè de 2 3 zan. Paske l renmen sèvi lòt moun, li renmen ede lòt moun avanse. Epi li pa imilye moun. Tout moun se moun pou li. Lòt bagay mwen bezwen, pa met espwa nou sou moun. Banm baw. M konnen m ba nou anpil bèt ok. Men ti sa sa e dènye bagay map ba nou. Gen 3 nivo moun avanse nan mond lan. Ok. Nivo premye nivo a se nivo de depandans. Ok lè w timoun se paran ki ba ou. Sa e la depandans ok sa ou pa ka evite sa. Paske se yo ki mete w sou tè a. Men Pandan se tan w pa ka rive kenn kote dan la depandans, si se yon moun k ap ba w pap janm ka avanse. Paske se sou kont yon lòt moun ou ye. Si se yon salè w ap resevwa chak mwa, ou pa ka avanse pi lwen ke sa. Paske ou gen bidjè pou salè la, egal la ou nan yon circle, tankou yon cycle, yon cycle, sa vle di w ap ale tounen nan yon wonn ou ye. Ou kole. Ou pap ka avanse kenn kote. Sa e depandans, ou depann de yon moun pou baw sa w bezwen an. Ou konprann? Travay la bon wi, paske travay la ou resevwa yon chèk se paw li ye ou fè sa w vle avè l. Ou konprann? Donk, ou depandan. Kote w kòmanse avanse, se lè ou endepandan. Endepandan an, se yon nèg ki gen metye l, se yon nèg ki gen biznis, Ou konprann sa m di w? Ou gen dwa ap travay a lòt moun tou, men ou endepandan. Nan sans w ap fè plis ke sa w ap depanse. Ou tande? Donk nèg sa pa bay moun pwoblèm. Nèg sa ap viv yon vi nòmal. Ou konprann? Nèg sa ka rete konsa li satisfè a vi l. Ou konprann? Men, tout gwo moun ki fè dè choz ekstraòdinè, tout gwo building ou wè nan peyi etranje, tout gwo corporation ou wè, tout gwo bagay sa yo, se moun ki rive nan nivo de lentèdepandans. Entèdepandans lan, se yon gwoup moun ki endepandan, yo met tèt yo ansanm pou yo fè yon bagay. Sa se sèl mwayen pou fè dè choz ekstraòdinè. Endepandans lan, ya, w ap gen yon ti biznis, yon ti boutik pou kont ou. Men si w met ansanm a lòt moun ki endepandan deja, e pa bay moun ki depandan k ap pral dèyè kisa k pou mwen ladann, dèyè lajan non. Se yon moun ki gen deviz vrèman, se yon moun ki bezwen sèvi lòt moun, fò gen menm espri a. Menm espri de sèvis a pèp nou an. Menm espri de sèvis a frè nou ak sè nou yo. Se moun sa w bezwen bò kote w pou avanse. Ou konprann? Si w gen yon nèg tankou nèg sa se sèl tèt li lwe, oh kisa, e kisa m ap jwenn? Kote m ap jwenn kòb? E kisa m ap jwenn? Nèg sa ap ba w pwoblèm demen si Dye ve. Ou bezwen yon moun, li pa, m konnen gen mizè Ayiti, li difisil, ok. Se pa yon bagay ki fasil li ye. Si nèg la grangou of course nèg la se dèyè kisa m manje pou l jwenn, se dèyè pa l la li ye. Men, si w fè sa sèlman w chanje mantalite w, w ap wè mond lan ozalantou ap chanje osi. Kòmanse chèche kòman pou ede moun, w ap wè lòt moun kòmanse ede w. Haa! Ou konprann? Donk, se sekrè linivè sa. Tout moun ki rive isit ki fè dè choz ekstraòdinè, se ansanm yon gwoup moun mete epi yo fè yon bagay ansanm. Lè gen plizyè lespri k ap kominike avèk menm deviz, donk Bondye, ou pa tande Jezikri di w, nenpòt kote ke de ou twa nan nou menm reyini, mwen nan mitan nou. Bondye renmen linyon. Se yon Dye dinyon l ye. Li yonn a Papa l. Jezikri di li yonn a Papa l. Se yon Dye de linyon. Se pa yon Dye ki sèvi nan divizyon. Men fò nou gen menm espri, menm deviz pou nou sèvi pèp Bondye a. Ou konprann? Paske tout moun ke moun nan e pa levanjil, li levanjil. Tout moun nèt se pitit Bondye. E Bondye renmen tout moun menm jan.